Storytelling. Yon vrè pwofesè se sila ki aprann de elèv li. Mwen t ap travay nan yon konpayi o Brezil, lè m fèk rive a, m pa t ko fin maton nan lang pòtigè a. Detanzawòt, kòlèg travay mwen yo te konn ap di youn lòt, Vai tomar no cu, vai se fuder, trouxa. Nan bon sans kiryozite mwen, mo sa yo ta dwe enpòtan anpil e trè itil andedan travay la. Lè m ta rive dekouvri sa yo vle di, mwen te sezi alafwa desi. Depi lè sa a, mwen pa te fin pote twòp atansyon ant sa etranje yo t ap di e sa yo t ap fè nan antouraj mwen, yon fason pou mwen pa sòti twò lwen zòn de konfò mwen. Te gen yon kòlèg brezilyen, aprè 6 lanne nan konpayi an, li pase konferentchi, sipèvizè oubyen kontwolè entèn. Sa a li menm ta sanble se pi gwo dimansyon ke rèv li ta ka atenn. Chak fwa yon moun fè yon erè nan nimewo ak non ki ekri sou yon bwat machandiz, kout kanno moun sòt, enbesil, inyoran ap leve w frape w atè, anba bouch sila ki fè doktora nan verifye nimewo ak non ki ekri sou yon bwat katon nan yon depo kenkayri. Gon lòt kòlèg afriken senegalè, aprè l te pase 7 mwa ap leve tòn mozayik ak sak siman, sak sab, li vin sipèvizè nan Lawsa, depatman ki jere materyèl kwizin, lavabo ak twalèt. Malgre misye te chanje pòs, lalwèt lòt kòlèg la te toujou estasyone bò zòrèy li pou trete l de nèg sòt, enbesil, inyoran chak fwa yon erè glise nan yon nimewo kòd. Atitid kòlèg sa a te fistran anpil pou tout etranje ki pa t leve nan wè kòlèg travay ap trete kòlèg parèy yo nan yon eta lamantab konsa. Yon jou, nan yon miting ki t ap fèt, Afriken an leve pran lapawòl. Li felisite e ankouraje tout kòlèg ki te trete youn lòt ak respè e dinite. Li di, Mwen gen yon mesaj pou m fè pase. M ap sèlman mande moun ki dakò leve men yo. Sa ki pa dakò, pa oblije. Li di, Konbyen nan nou ki kwè Bondye fè tout moun egal? Tout moun te leve men yo anlè, men mwen pa t leve men pa mwen. Li kontinye pou l di, Si gen yon moun ki pa kwè ke Bondye fè tout moun egal, m ap envite l pou li leve men pa li tou. Men, mwen te kontinye menm jan an, mwen pa t briding de yon minimèt pous de longè. Sa w tande a, poutèt mwen pa te janm leve men mwen an, kòlèg brezilyen an pran abò mwen, nan di, Ou pa wè eta enbesil la, inyoran an, li pa pou, li pa kont, sendenden an pa menm konn poukisa li egziste. Zanmi afriken an te kontinye konsa, li di, Konesans pa limite. Meyè fason pou yon moun aprann se aji kankou yon timoun piti. Chak fwa w tonbe, leve kontinye mache jiskaske w jwenn ekilib ou. Li di, Avèk tout respè mwen genyen pou chak moun ki te leve men yo anlè nan kesyon m te poze a, kite mwen di nou, Bondye pa fè anyen egal ak lòt. Chak moun ki egziste, odela pafwa de aparans fizik yo ki ka sanble, yo totalman diferan, inik, chak moun gen gou, santiman, opinyon, karaktè ak konviksyon pwòp li. Pou m konkli, m ap di nou, pafwa moun ki konn konnen yo pi konnen yo, pafwa se yo k konn pi sòt. E sila ki konnen yo pa konnen yo konn pi entèlijan, paske yo pa pè tonbe pou releve mache. Lè reyinyon an fini, kòlèg afriken an vin pase m tès la a de, an prive. Li di m filozòf analfabèt, poukisa ou pa t leve men ou nan youn nan fwa yo? M reponn li, Parce que le silence est d'or. Li retòke pou l di mwen, Filo, mwen doute m fò ke w te menm konn pou ki rezon nan youn nan fwa yo ou pa t leve men w lan. Tou sajman, mwen reponn li, Paske yon vrè pwofesè se sila ki aprann de chak elèv li yo. Li gade m, li sekwe tèt li, li bat do m, li souri, li di mwen, An verite, an verite, ènmi ki pi danjere ki ta ka egziste, se sila ki ap obsève an silans, k ap gade san di yon mo. Mwen di li pawòl d'un grand maître, un grand champion en art martial, Lee Jun Fan, encore appelé Bruce Lee. Les grands esprits se communiquent, chers frères. Lafrik ak Ayiti pataje menm zam. Se sèl Ginen ka va di nou sa nou ye sou latè. Se te zanmi nou, filozòf analfabèt, nan istwa tire de l'expérience vécue hors de la patrie.